Wi, bonjou. Non pa mwen se Evens. Rezon ki fè mwen fè videyo sa yo jounen jodi a, se pou ti mesye ki kanpe ki pa vle peyi a vanse. Gade jodi a, mesye, pou nou wè Ayiti sou yon vwa de devlopman, pou wè yon pakèt endividi kanpe an kwa ki pa vle peyi a vanse. Ti mesye, si m te nou menm mwen t ap fèmen bouch mwen. Wè tèt ki konn met chapo, l ap toujou met chapo. Malè avèti pa tiye kokobe. E mwen la pou mwen di tout dyaspora yo, e nou gen yon mobilizasyon, nou gen yon mach pasifik nou gen pou nou òganize, soti nan tout state yo, tout Ayisyen an jeneral, kit ou te fèt isit, depi manman w se Ayisyen, papa w se Ayisyen, ou sipoze kanpe an kwa e pou n al fè yon mach pasifik pou nou rive Washington DC devan Mezon Blanch. Pou ki rezon? Pou nou fè yo konnen ke Ayiti nan wout ap devlope, ti mouvman sa rat pa kaka yo ap regle Ayiti a, li pa bon pou peyi a, li pa bon. Depi 1956 a rive a 86, ou ka fè yon kalkil. E de 86 a 2004, e rive sou Preval ankò 2010, ou wè moun sa yo pa regle anyen pou Ayiti. Kisa l te ye? Se kraze wout, fè manifestasyon, tiye etidyan, yo pa, yo, ok, m ka konprann Aristide te met yon lekòl, ki lekòl li te ye? Se alfabetizasyon. Sa k alfabetizasyon an pou granmoun? Men e jèn yo ki nan lari a, ou pa ba yo lekòl. Ou pa gen inivèsite, menm yon bous Aristide pa t konn bay, menm yon bous detid li pa t konn bay. M gen sa nan ajenda m, li pa t konn bay yon bous detid. Gade kounye a jodi a, nou gen prè de 3000 etidyan sou Martelly ki jwenn bous pou Venezuela, Brezil e an Ekwatè. Nou ka konprann sa? Men pou jounen jodi a, ou te an egzil, yo ba w chans paske peyi a se peyi w li ye pou tounen, kisa w ba nou la pou kanpe pou ap bay moun zam, bay moun kòb pou kanpe pou kraze? Si se eleksyon w ap tann pa, ou chire, pa gen eleksyon pou ou non, ou pa ladann non. Kontra lavalas la bout. Li bout. Kontra l la bout. Ou pa bezwen menm fè anyen. Pran Andre, Moïse, tout sa yo radòt. Moun sa yo pa ka sipòte yo papa. M pran nouvèl yo wi, kounye la, wout ap fèt anlè, wout ap fèt atè. Nou wè si wout la fèt anlè a, l pap bon pou nou paske nou pap jwenn anyen, nou pap benefisye anyen. Se pou sa nou kanpe ap fè dezòd la, enben frè m. Nou tout dyaspora yo gon mach pasifik nou pral fè. Ou gen 24 èdtan pou reflechi. Fin tande videyo a, aprè w fin tande l ou gen 24 èdtan pou reflechi. Aprè 24 èdtan sa, ou menm wa chwazi fè pakèt ou. Gade egzanp Duvalier. Li te an egzil, li vini, kisa l fè? Li fèmen bouch li, li chita, l ap swiv, l ap gade. E pa moun li pa genyen non, li gen moun pase Lavalas yo, ou wè tout tonton makout yo, yo la. Si e moun sa, si e tonton makout yo ki te pran lari a, t ap gen kraze brize wi. Men chans pou Duvalier, li te kapab fè yon erè nan mouvman pa l la. Li te fè yon erè lè l te prezidan. Men tounen l tounen, kisa l fè? E tòti l ye, li antre kò l nan kacho, li sere l, li poze li, li pa fè dezòd, li swiv prezidan k ap travay, li te bezwen tounen nan peyi l, li rete sou silans li. Ou menm, sa k fè w pa rete sou silans ou? Sa k fè w pa rete? Ou fin granmoun ou gen foli pouvwa. Enben patnè m, nou pa bezwen w. Kòb sa yo w ap debloke pou fè moun fè dezòd la, ou konn sa pou fè avè l? Pran li tounen an egzil avè l wa manje lajan sa, tande frè m. Ou gen 24 èdtan. Mwen menm pèsonèlman, Evens Guerrier, mwen ba w 24 èdtan pou reflechi. Li pap bon pou ou menn. Zam sa yo, ti bagay sa yo, ti mannigèt sa yo, pa fè yo frè m. Ayiti an vwa de devlopman. N ap viv, Kote nou ye la, n ap viv nan yon peyi, nou wè kote peyi a ap byen mache. Ou mete yon ekip mwen menm. Si se mwen ki te Martelly, m nan yon pouvwa, m ap dirije yon pouvwa. Yon moun gen malè, w ap tire wòch, boule kawoutchou, se teworis ou ye, se nan prizon. M fè foto w, m pran, m al arete w lakay ou dirèkteman. M ba w 25 an prizon pou destriktè. M t ap ba w 25 an prizon pou destriktè. A letranje. Ou ka fè sa nan yon peyi? Pou w ap tire wòch, boule kawoutchou, sa sa rele? E ajan polyan e. Ajan de destriktè. Se sa w ye. Ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka ap kraze vil la. Yon bagay, yon peyi n ap konstwi pou w jwenn mwayen w ap manifeste. M ka, m ka konprann ou w ap manifeste. Men ap kesyon boule kawoutchou, tire wòch, li pa ka ladan l. Pou w ap fwote yon fòs legal, ou se pèp w ap fwote yon fòs legal ki se fòs leta, lapolis w ap tire wòch sou yo. Kote sa soti? M t ap ba w bagay gaz lakrimojèn epi vide baton sou w, fè foto w al mare w lakay ou pou al tire w nan yon plas piblik. Wi, e pa prizon sèlman, m t ap tire w nan yon plas piblik. Ou pa ka ap kraze peyi a konsa monchè. Monchè, ou gen 24 èdtan. Jean Bertrand Aristide pou kite peyi a.